gen tankou l. Alelouya, glwa. E p ap janm gen tankou l maten an. O wi, Senyè, nou gen rezon pou nou di nou leve non w byen wo. O wi, nou leve non w byen wo maten an. Paske se ou menm ki sovè nou. Se ou menm ki mèt nou. Se ou menm ki redanmtè beni nou. Se ou menm ki tout pou nou maten an. Nou pa gon lòt kote nou kapab ale maten an. Pa gon lòt kote nou kapab santi nou byen maten an ke nan prezans ou. Alelouya. N ap mande w fè nou gras e pitye pou nou maten an. Nou pa gon lòt kote pou n ale maten an. Pitit ou yo, pitit fi w, pitit gason w yo, se nan prezans ou yo ye maten an. M konnen Senyè w tande kri yo, m konnen w tande rèl yo maten an, alelouya. O wi Senyè, nou vin devan avèk kominote ayisyèn nan. O nou p ap janm sispann priye pou kominote ayisyèn nan. Paske Senyè nou bezwen yon lavman. Nou bezwen netwaye kè nou. Nou bezwen pote yon chanjman nan kè nou Senyè. Fè nou gras maten an. Fè nou gras wa dè wa. Nou bezwen w, nou bezwen w, nou bezwen w. Nou bezwen w maten an Seyè. Ou menm Seyè lè w pale letènite anvayi. Ou menm Seyè lè w pale latè tranble. Ou menm lè w pale alelouya Seyè. Tout sa k dwe pou fèt yo fèt. N ap mande w di yon mo maten an. N ap mande w fè gras. Menm jan Seyè, ou te di a pèp Izrayèl la, o pou yo vini devan w a tout kè yo. Ou pa bezwen mwatye kè nou, men Seyè, ou bezwen tout nou menm maten an. Ou pa bezwen twa ka nan kè nou, men ou bezwen tout nou menm maten an. Ou bezwen tout kè nou maten an, Seyè. E ou di, Seyè, nan pawòl ou, pou nou kapab fè sa, se pou nou ale nan jèn, se pou n ap rele nan pye w, se pou n ap lamante nan pye w, pou w kapab tande rèl nou, pou w kapab vin delivre nou, pou w kapab vin lave kè nou. Nou pa bon, Seyè, nou pa bon devan zye w, nou fè sa ki mal devan zye w maten an. N ap mande w pitye pou pèp ayisyen. Senyè, nou pa kapab rete konsa pou toutan. Senyè, ou menm ki rete kote kè ki abati, kè ki kraze, se ou menm ki kapab restore, ki kapab transfòme, ki kapab chanje. E n ap mande w yon chanjman maten an. E n ap mande w yon chanjman maten an, Senyè. Men legliz Higher Transformation nan men w, Senyè. Nou chak ki la, Senyè, ede nou, Senyè, pou nou gen yon zantray de konpasyon. Kote pou nou gen yon zantray, nou renmen youn lòt. Nou kapab sipòte youn lòt paske, Senyè, se sa w di nan pawòl ou. Se pou nou sipòte youn lòt. Se pou nou ede youn lòt grandi. Jalouzi pa ta sipoze, Senyè, kanpe nan mitan nou. Jalouzi pa ta sipoze kanpe nan mitan nou. Konpetisyon pa ta sipoze kanpe nan mitan nou. Lahèn pa ta dwe sipoze kanpe nan mitan nou, Senyè, paske w pa pran plezi ladan yo, Senyè. Fè nou gras. Ede nou maten an nan Higher Transformation pou n rayi sa w rayi, pou n renmen sa w renmen, Senyè. Fè nou gras maten an, n ap rele nan pye w. N ap rele, Senyè, fè nou gras maten an. N ap rele, fè nou gras maten an. N ap rele, fè nou gras, Senyè, nou pa kapab pran yo konsa, Senyè, fè nou gras non. Ou te tande pèp Izrayèl la, tande kri Ayisyen yo non, Senyè, ki pa tounen ayè. Kèlkeswa kote yo ye a, y ap rele nan pye w. Ede yo, Senyè, pou yo kapab toujou vin devan twòn ou avèk yon kè ki sensè. Paske lè nou vin devan twòn ou avèk yon kè ki sensè, Senyè, ou va tande nou, ou va kite twòn ou, ou va vin delivre nou, Senyè. Fè nou gras, Seyè, maten an menm, Seyè. Si se jalouzi k ap ba nou pwoblèm, ede nou, Seyè. Ba nou fòs pou n kapab di, Seyè, se jalouzi ki kanpe devan m, se lahèn ki kanpe devan m. Mwen pa kapab ankò, mwen pa kapab ankò, mwen pa kapab ankò. Vin di yon mo non, Seyè. Vin transfòme kè m, vin chanje kè m maten an. Alelouya, vin chanje kè m. Alelouya, vin transfòme m maten an, Seyè. Vin fè gras. Nou pa gen pèsòn maten an. Nou pa gen pèsòn, Seyè. Tout bagay la se kè a. Tout bagay la se kè a. Tout bagay la se kè a. Pa kite nou vin la, Seyè. Se jwe n ap jwe nan levanjil. Pa gen tan a pèdi ankò. Pa gen tan pou nou jwe nan levanjil ankò. Pou sa n ap gade k ap pase. Pa gen tan ankò, Seyè. ap rele nan pye w. Se pou n ap priye pou jèn yo. Se pou n ap priye pou peyi nou. Se pou n ap priye pou otorite yo. Se pou n ap priye, Seyè, pou w kapab pote yon chanjman. Fè gras. Seyè, fè nou gras maten an. Nou pa gen pèsòn. Se ou menm nou genyen. N ap mande w touche nou maten an. Touche nou, Seyè. Tande priyè nou yo maten an. Tande kri nou yo maten an, Seyè. Nou priye w, Seyè, se pa paske nou bon, nou diy, men nous te prions dans le nom précieux de Jésus. À lui seul la gloire, force, puissance, autorité dans tous les siècles des siècles. Amen. Gloire à Dieu. Alelouya. Dispoze kè w pou nou kontinye adore. Ou vin regle yon biznis a Bondye maten an. M pa konnen kisa k kanpe devan w. Ou vin regle yon biznis maten an. Pa gade moun ki bò kote w la, men ouvri kò w maten an pou w adore. E di Bondye, resevwa adorasyon m yo maten. Alelouya. Fè m wè w men w anlè, w ap adore Bondye. Alelouya. Fè nou gras. Alelouya. Oh yes. your hands. Make a shout to the Lord. We love you, Jesus. We love you, Jesus. N ap kriye pou ou, Senyè. N ap kriye pou ou, Senyè. Nou bezwen prezans ou. Come on, make a shout to the Lord. E pou chante, nou bezwen prezans ou. Alelouya. Alelouya. An nou kanpe pou ke nou va li, pou nou fè lekti sa nan Lik chapitre 17, le verset 11 jusqu'au verset 19, pour la gloire de Dieu. Luc chapitre 11, Luc chapitre 17, le verset 11 jusqu'au verset 19, pour la gloire de Dieu. Pandan Jezi te nan chemen pou li al Jerizalèm, li t ap pase sou fwontyè ki separe peyi Samari ak peyi Galile. Antan l t ap antre nan yon bouk, 10 moun ki te gen maladi lalèp vin kontre li. Yo rete kanpe byen lwen. Yo pale byen fò, yo di l konsa, Jezi, Mèt, gen pitye pou nou! Lè Jezi wè yo, li di yo al fè prèt yo wè nou. Pandan yo t aprale, yo geri. Youn ladan yo ki wè li geri tounen sou wout li. Li t ap fè lwanj Bondye byen fò pou tout moun tande. Li lage kò l atè nan pye Jezi, li di l mèsi. Nonm sa a, se te yon nonm, se te yon moun peyi Samari. Jezi pran lapawòl, li di, Nou tout le 10 te geri, pa vre? Kote nèf lòt yo? Se etranje sa a sèlman ki chonje pou l vin fè lwanj Bondye. Epi li di li, Leve non, ou mèt ale, se konfyans ou nan Bondye ki geri w. Pawòl di Seyè. An nou di mo sa ansanm avan w chita. Di, Seyè, ouvri kè m pou m resevwa pawòl la. Seyè, ouvri kè m pou m resevwa pawòl la. Ouvri lespri m pou m konprann verite a. Ouvri lespri m pou m konprann verite a. Epi ouvri zòrèy mwen pou m tande sa w ap di m. Epi ouvri zòrèy mwen pou m tande sa w ap di m. Ede m rete konsantre pou m ka tande sa m bezwen. Ede m rete konsantre pou m ka tande sa m bezwen. Pou m grandi epi rive viv. Pou m grandi epi rive viv. Yon vi transfòme. Yon vi transfòme. O non de Jezi. O non de Jezi. Asseyez-vous pour la gloire de Dieu. M pa konnen si w janm malad deja. Si yon moun ta di li pa ta janm malad, konnen moun sa a, m ta vle rankontre avèk ou apre legliz pou m ta di w ki manje w manje. Paske an reyalite, nou tout ki la, nou ka di nou fè fas avèk maladi. Kèlkeswa se yon tèt fè mal, kèlkeswa se yon vant fè mal, kèlkeswa se yon pye fè mal, kèlkeswa w gen yon grip oubyen kèlkeswa m ta di w konsa ke se yon moun de la part de ou menm ki afekte avèk yon maladi, sa vrèman konn rive mete w nan yon fason pou w pa ka fonksyone. E m ta renmen ke w fè yon rapèl dènye fwa lè ou te malad, ou pa t santi w trè byen, kòman ke w te santi w? E m panse ke sa te vrèman ralanti de ou menm de tout fason ke w ta dwe fonksyone, men petèt sa te fè w pa ka al lekòl, sa te fè ke w pa ka bay fanmi w atansyon, oubyen petèt sa te fè w rete nan yon kote, kote ou pa t nan kontak avèk pèsòn. M sonje gon lè m te pran covid. Pandan m te pran covid, se yon moman ki te vrèman turbulant pou mwen. Kote ke madanm mwen di m konsa, gade dezòmè, ou pa welcome anndan chanm nan ankò. E non sèlman ou pa welcome nan chanm nan ankò, m ap mete w anndan ofis la, se la pou w ye. E pa vre non, se pa sa l te di. Men an reyalite, covid la t ap fè yon ravaj nan Austin, dan le mond antye. M te gen covid la, E Covid la te vrèman, m ta di w, kontajyez. E depi se moun ki gen Covid la, yo te di w konsa ke fò w rete yon kote, ou pa ta sipoze an kontak avèk yon moun. Ebyen, m ta vle fè w konprann ke youn nan bagay ke mwen menm te toujou ap chèche pou ke mwen te ka retabli mwen, se ke lè mwen te gen Covid, youn nan bagay ke m t ap priye Bondye pou Bondye fè, se pou m geri, pou m ka retounen fonksyone ankò. Nan imajine w ke nou fèk sot li talè a la nan Lik chapitre 11, chapitre 17, le verset 11 à 19. Nou vin gade yon istwa de yon gwoup de moun. Nan gwoup de moun sa yo, yo di yo konsa ke ce sont des gens non sèlman ki te vrèman malad e maladi ke yo te genyen an, li te pèmèt ke yo hors de la société. Li te pèmèt ke, gade, yo te hors de fanmi yo, hors de zanmi yo, hors de tout kominote yo. Ebyen, sa ke mwen menm m avèk ou maten an, imajine w ke ou menm pèsonèlman, lè w ap analize ke lè w te malad, lè w fin fèk sot li sa ke nou sot li talè a, ou ka di konsa ke mwen konn doulè sa mesye sa yo t ap travèse. Ebyen, doktè Lik prezante nou akawont sa nan Lik chapitre 17, li prezante l antanke yon doktè. Yon doktè se yon moun ki konprann moun lè ke moun nan kò l pa pote l byen. Antanke yon doktè, se sèl nan akawont sa w ap wè ke li pale konsa. Se sèl nan akawont sa oubyen se sèl nan liv sa w ap wè istwa sa resite atravè de tout lòt evanjil yo. Se paske istwa a, sa k prezante a, se atravè yon doktè ki prezante li pou l ka fè nou konprann ke lè ke ou malad, non sèlman li pote yon enpak sou lavi w, men li pote enpak tou nan tout aspè nan sa ke ou ta sipoze fè. Daprè sa ke yo fè nou konnen, Lik ekri akawont sa, oubyen li ekri Lik avèk yon pèp ki pa jwif. Sa vle di ke li prezante Jezi kòm yon sovè. Li prezante Jezi kòm yon moun ki la pou vin sove limanite. Li prezante Jezi kòm yon moun ki la kèlkeswa nasyonalite moun nan, kèlkeswa ras li, kèlkeswa siyati li, depi ke li rankontre Jezi, moun sa otomatikman li jwenn yon bagay. E ke mwen di Bondye mèsi, mwen pa t fèt nan levanjil, se pa manman m, se pa papa m ki te leve kretyen. M ka di nou menm Ayisyen, rasin nou tou, nou ka di nou pa leve, nou a byen petèt ke w te ka leve nan fanmi kretyèn, men majorite nan nou menm, nou pa t leve nan levanjil. Men sa ki enpòtan, se ke gon lè yon levanjil t ap preche, lè levanjil rive avèk ou menm, li vin jwenn ou, ou ouvè kè, kounye a lavi w kòmanse chanje. Ebyen maten an sa ke m ta vle di w antanke yon doktè, misye ekri akawont lan pou l ap fè nou konnen ke non sèlman pa gen moun ki ekskli de sa yo rele sali etènèl, e an menm tan tou yo fè nou konnen misye li pa t yon temwen okilè. Qu'est-ce que ça veut dire yon temwen okilè? Yon temwen okilè se yon moun kote yon bagay t ap pase, li te sou sèn nan, li te wè sa k t ap pase a. Pa egzanp, si yon aksidan fèt, lè ke m te kanpe deyò a, si m wè yon machin frape, pandan ke m te kanpe deyò a, m wè sa k fèt la, sa vle di ke m ka eksplike sa k t ap fèt la. Men misye pa t sou sèn nan, misye pa t yon disip, men yo fè nou konnen, daprè Kolosyen 4, le verset 14, misye, oubyen atravè Actes chapitre 16, le verset 10, misye se yon konpanyon de apot Pòl. Lè misye ap mache avèk apot Pòl oubyen apot Pyè, y ap eksplike l de sa Jezi te konn fè, e misye vin ekri Actes des Apôtres tou, daprè sa fè yo konnen, nan Actes chapitre premye, le verset 1 à 3, yo fè nou konnen misye fokis reyèlman sur Jésus antanke sovè e redanmtè. Epi maten an, m ap on ti jan vire sèn nan tou piti. Nou konnen ke nou nan dènye mwa de lane, mwa desanm. Se yon mwa ki vrèman bèl pou anpil moun. Se yon mwa ki vrèman pote anpil pou nou. Men anpil de nou tou, lè ke nou fè fas avèk mwa desanm oubyen mwa dènye mwa nan ane a, li konn vrèman stresan pou nou, paske ou ka viv nan yon peyi kote ke ou egzile oubyen ou elwanye de fanmi ou, gen nou nan nou la, nou pa menm gen fanmi nou alantou nou, gen nan nou la, nou gen manman nou oubyen papa nou pa bò kote nou, nou nan yon peyi kote ke nou etranje. Men petèt ke pandan w ap viv nan peyi sa a, lè ke fèt rive konsa, li konn toujou vle fè w tris. Sitou lè w wè ke Ozetazini se leve al travay, retounen dòmi, pandansetan tout lòt aktivite, m pa konn pou ou menm lè m t ap live Ayiti, depi w wè mwa desanm konn rive, se ti bagay, m ta di w konsa, pete klorat, lage pide twal, jwe ti rafou, tout bagay sa yo, li fè w elwanye, detache de kilti w. E m ka konprann maten an si w di m konsa, desanm nan li ka lou pou ou, men an menm tan tou, an depi de tout sa k ap travèse w, an depi de tout sa ke w ap travèse maten an, pa bliye ke Bondye li mete w la, oubyen Bondye fè w vivan toujou, ou dwe rekonesan atravè sa Bondye fè nan lavi w. E sa fè ke seri sa a, nou rele seri sa a, The Attitude of Gratitude. Gratitid se yon atitid. Sa pa vle di ke lavi nou pafè. Sa pa vle di ke nou pa gen pwoblèm. Sa pa vle di ke tout bagay ap byen mache. Sa vle di ke an depi de tout sa ke m ap travèse, mwen chwazi pou ke mwen rekonesan atravè Bondye. Mwen chwazi fè Bondye santi ke mwen konprann sa l vo nan lavi mwen. Ebyen, maten an, m ap retounen ankò nan tèks ke nou sot li a, nan Lik chapitre 11, chapitre 17, le verset 11 à 19. Premye eleman ke nou pral wè, se ke nou pral wè 10 lepre. 10 lepre. Pou m mete w nan kontèks istwa sa a, m ta renmen w antre, m ta renmen w ke eksplike ou kisa yon lepre vle di. Ebyen mwen menm, ou konnen mwen menm se yon nonm ki renmen ap fè ti rechèch mwen pou m di konsa ke, men kòman ke m te ka fè asanble Haiti Transformation wè kòman lepre vle di. Men m t al dèyè yon ti foto, byen petèt ke foto sa a li ka yon ti jan biza, men m ta renmen w fikse w sou li. M ap moutre w ke nan fason, byen petèt ke lepre a sè jou isi, li se yon maladi ki vrèman, m ta di konsa, li chanje non atravè listwa, kote ke yo vin bay yon lòt non, yo rele non sa Hansen. So sa vle di ke lè m t ap fè ti rechèch sa, m vin jwenn avèk youn nan foto imaj ki yon ti jan brilan. Sa vle di ke lè yon moun gen lepre, lè yon moun ki di konsa gen lepre, e si imaj la yon ti jan bagay ou, m ta di w konsa ke pran kouraj, paske m ta vle fè yon pwen pase. W ap gade pye moun nan, w ap gade figi moun nan, ou ka wè moun sa a se yon moun ki defòme. Imajine w a sèt epòk la, pa t gen lopital, pa t gen famasi, pa t genyen kote ke moun yo te ka ale, yo pa t genyen sa yo rele yon kominote yo te ka plase yo, paske pa t gen doktè. Se nòmal yo te ekskli yo andeyò de la sosyete. E sa fè ke maten an m vin di w konsa ke gen kote ke ou vin rive, gen kote ke lavi w te ye, gen kote nan tout fanmi ke w soti, paske gon nivo edikasyon w te gen, yo pa t ba w valè, yo te mete w sou kote, gon nivo w te ye paske yo te wè ke ou pa ka pale byen, yo mete w sou kote, gon nivo w te rive, moun pa t ba w valè, paske ou pa gen lajan, ou te oblije detache w de tout anviwònman sa yo, w al egzile kò w. Ebyen, daprè sa ke yo fè nou konnen, JAD Case Reports, li di nou konsa ke, efè sa yo, li pote yon defòmasyon sou lavi moun nan, se yon bagay ki vrèman pote doulè, se yon bagay ki vrèman pote yon domaj a sistèm nèvez li, se yon bagay ki fè yon se yon bagay ki vrèman afekte kò a. Dayè, a sèt epòk la, si tèlman sistèm medikal la potko avanse, lè ke yon moun gen sa yo rele lepre, li sipoze gen yon bagay ke li dwe fè. Sa l dwe fè dabò? Li dwe premyèman retire kò l de fanmi li. Sa se youn nan prensip ke yo ba nou, yo di nou. Dezyèm bagay ke lè moun nan gen lepre, li pa ta sipoze an kontak avèk moun ditou. E twazyèm bagay, lè moun nan an lepre, li pa ta sipoze vin nan mitan moun pou l vin adore, paske se yon maladi ki kontajye. E katriyèm bagay, li ta sipoze mete yon ansèyman oubyen mete yon klòch sou li menm k ap sonnen pou l di konsa, mwen gen lèp, mwen gen lèp. Kèl imilyasyon! Ou pa konnen antanke imigran, pafwa ou antre yon kote, paske w gon aksan, yo devalorize w. Paske w di se Ayisyen, yo di w konsa, misye, eskize m lekspresyon, se chen, se chat nou manje. Paske ou kite yon peyi, ou vin nan yon lòt peyi, ou vin chache yon lavi miyò. Ou pa takinen moun ditou. Yo majinalize w. Men ou ka pa gen lepre, men an reyalite si n ap antre nan kontèks nou antanke imigran, gen bagay, gen yon fason ke yo trete nou, prefere ke nou te ret lakay nou. Èske w la avèk mwen maten an? Ebyen, maten an, sa vle w konprann ke ou menm ki la maten an, paske w se imigran, yo di w konsa se pran w vin pran. Paske w se imigran, sistèm nan jete w. Paske w se imigran, lè w rele, depi se si non siyati w, yo kòmanse ap jije w. Depi w se imigran, nan fason w pale a, yo gentan di w konsa pa gen travay bò isi a. Depi nan neighborhood gentan antre a, yo gentan di konsa misye son ti nwa li ye, li pa welcome bò isi a. Men maten an, sa m ta vle di w maten an, m ta vle di w kèlkeswa rejeksyon ke w jwenn, kèlkeswa fason ke imigrasyon ta vle trete w, kèlkeswa fason sistèm nan kanpe kontre ou menm, men m ap di w konsa maten an, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans paske se Bondye ki ka ouvè yon pòt pou ou. Lè lèzòm fèmen pòt pou ou, lè lèzòm ap imilye w, lè lèzòm ap fè w pase mizè, lè lèzòm ap kreye sistèm pou yo te ka maspinen w, men m ap di w maten an, Bondye n ap sèvi a, li konn kanpe pou moun ki gen lèp. Kèlkeswa sa w ta gen k ap travèse w maten an, m ta di w konsa ke pran kouraj, Bondye gon bagay li ka fè ansanm avèk ou. Premye bagay ke m ta vle di w konsa ke sa ki enpòtan lò ke w gen lèp la maten an, sa ki enpòtan nan domèn lèp la, se ke nou dwe fè si e sèten ke lè ke lèp la prezante avèk nou, nou pa dekouraje, nou rete an kominote, nou rete n ap viv ansanm, paske gen fòs nan kominote. Ban m di w yon bagay, youn nan bagay le pli souvan Ayisyen konn fè pafwa, Lè w rantre yon kote, premye bagay ou dwe pase, chache parèy ou, chache tokay parèy ou tande. Paske nèg sa yo se 10 nèg yo te ye. Yo tout te gen menm maladi. Men sa ki te enpòtan yo te ansanm. E sa fè ke youn nan bagay n ap pwene nan Haiti Transformation, se viv levanjil la nan yon kominote otantik. Ou pa dwe ap viv osten pou w rete nan kache, pou w rete yon kote ou pa vin konekte. Paske gon bagay ke map vin konprann, ou konnen nan jou kap vini yo la, m wè kòman ke imigrasyon ap bay imigran anpil pwoblèm. Men gon kote yo antre, yal antre yal pran yon moun. Men rezon ki fè yo pa ka soti avèk moun nan, se paske te gon kominote ki kanpe ki di ou pap antre la. Map di w konsa maten an, genyen pwisans an kantite, gen pwisans an nonb, gen pwisans lè n ret ansanm, gen pwisans lè n mache ansanm, gen pwisans lè ke nou pral ansanm, gen pwisans lè ke nou ap batay ansanm. Pa bagay pou kò w. Se premye bagay ou dwe konprann. Lè ke ou gen pwoblèm, pa rete yon kote pou kò w. Nou gen pwoblèm. Se nou tout k ap kanpe ansanm. E youn nan bagay m ta vle fè w konprann, lè w gen yon pwoblèm, mwen premye obsèvasyon m ap wè nan vèsè sa ke nou sot li a, nan Lik, ann nou retounen ankò nan Lik chapitre 11, nan Lik chapitre 17, le verset 11. Premye obsèvasyon ke m ap fè, se ke lè nèg yo gen pwoblèm, men kisa yo fè. Nan premye vèsè a, li di konsa ke yo kanpe a yon distans, yo respekte prensip Litijik la, yo respekte prensip kote ke yo konnen ke yo pa dwe apwoche Jezi, men yo fè Jezi konn pwoblèm yo. Premye bagay ou dwe konprann, lè ke ou gen pwoblèm k ap travèse w, premye kote ou dwe ale se al kot Bondye. Rezon ki fè w dwe al kot Bondye, paske sèl li menm ki ka mete w deyò nan sa w ap travèse. Lè w al kot Bondye, kisa w di Bondye? Ou di Bondye, m pa gen lòt opsyon, si w pa ouvè pòt la pou mwen, m p ap ka pase, dèfwa m ap rele nan pye w. Sa yo fè, yo di, Lord, have mercy. Men kisa yo di nan vèsè 12 la, li di konsa ke, pandan Jezi te nan, nan vèsè 11 lan, pandan Jezi te nan chemen pou l al Jerizalèm, li t ap pase sou fwontyè a ki separe peyi Samari ak peyi Galile, nan vèsè 12 la, antan l t ap antre nan yon bouk. 10 moun ki te gen maladi lalèp vin kontre l. Yo rete kanpe byen fò. Maten an, m pa konn kisa k ap travèse w maten an. M pa konn nan ki pwoblèm ou ye maten an. M pa konn nan ki sitiyasyon ki gwo nèg devan w maten an. Men m konnen ke gon pawòl ki di, gon vèsè biblik ki di konsa, Quand le malheureux crie, L'éternel entend. Lè ke w kriye nan pye Bondye, Bondye ap tande w. Pa gen moun ki kriye nan pye Bondye pou pa ki di yon amèn paske Bondye pa janm pa tande pitit li. Pa gon moun ki di Seyè m pa gen lòt opsyon pou Bondye pa rive. M chonje gon lè yo deside pou voye tout moun ale nan travay. Dayè m gen pitit, m gen bil pou m peye. M fèk achte yon kay. Gon dam cheve l blanch. Paske lè m t ap travay nan Dell, lè sa ke se tan layoff, kote y ap voye moun ale. Depi w wè dam cheve blanch sa parèt nan building nan, tout kè moun ap kase. M gen mortgage mwen pou m peye, m gen lòt bagay mwen pou m fè. Dam nan kòmanse prale nan ranje devan. Li pase, li pran yon eleman. M panse se yon konvèsasyon natirèl ki pral fèt. Lè m gade, inèdtan, eleman pa vini. M di, kèt. Li ale nan yon lòt ranje, li pran yon lòt ankò. M di, Seyè, sa k ap pase? Èske mwen nan lis la? Pandan, an menm tan, m kanpe, m di, Seyè, se travay m vin travay. M fè tout sa yo di m fè. Si yo ta vle voye m ale, konnen w rezève yon bagay pou mwen. Men si se pa volonte w pou m ale, ke dam sa li pase, li skip mwen, l al sou yon lòt moun. Èske w la avèk mwen maten an? Paske gen dosye w genyen, se kot Bondye pou ale. Èske w la avèk mwen maten an? Lè ke imigrasyon, lè ke fanmi, lè ke maladi, ou fè Bondye konn pwoblèm ou. Lè w fè Bondye konn pwoblèm ou, ou di, Seyè, mwen depan de ou menm. Li di konsa ke, li di mesye a, li di konsa, ey, gade, mèt, gen pitye pou mwen. Men m ap di yon bagay, men lè w ap li vèsè a tou, ban m fè yon ti analiz ansanm avèk ou. Gad kòman ke li adrese li. Li adrese li avèk respè. Li pa rele l nenpòt ki jan. Li di konsa, Masters, have mercy on me. Sa vle di ke lè l di master a, li konnen a moun ke l ap a moun ke l ap adrese l la, moun sa li pa ka adrese l nenpòt ki jan. Lè w ap adrese Bondye, gen respè pou Bondye. Èske w la avèk mwen? Lè w ap adrese Bondye, adrese l kòm yon papa ou respekte. Èske w la avèk mwen? Pa moute Bondye an biskèt lestomak, paske Bondye se li k kreye w. Pa gen pitit ki vin devan papa l pou l ap mande l yon bagay, pou l ap fè malelve avèk li, pou papa a pa kanpe, pou papa a di, an, an, ou pa ka pale avè m konsa. Lè w ap pale avèk papa w, respekte non papa w. Masters. Nan sèt epòk la, lè w refere yon moun masters, li vle di ke se yon moun ki gen otorite, se yon moun ki gen yon kapasite, se yon moun ki ka fè yon bagay pou ou. E nan dezyèm bagay m te di w konsa, premye bagay ou dwe fè Bondye konn bezwen w, dezyèm bagay ou dwe fè konnen, ou dwe, ou dwe swiv sa ke li di w fè a. Ou dwe swiv sa ke l di w fè. Kisa l di? Ou dwe swiv direksyon Jezi. Men kisa Jezi di li? Al moutre ki wa? Al moutre ki? Al moutre les priests. Al moutre moun sa yo ki an chaj, moutre yo ke ou menm pèsonèlman, ou son moun ki diferan. Men kisa l vle di? Gen bagay ke Bondye di w fè pafwa, li pa fè sans ditou. Gen bagay Bondye di w fè, li pa fè sans paske natirèlman palan, sa l di w fè a li pa chita, li pa chita sou prensip natirèl. Qu'est-ce que ça veut dire? 10 reponn, rele Jezi yo gon pwoblèm, men m ap di w yon bagay, si w ap li kèlke akawont oubyen kèlke istwa pa egzanp, dam perte de sang an, lè ke Jezi te geri li, li te senpleman manyen wòb Jezi, pa vre? E gon lòt ankò, pandan ke misye te avèg, Jezi te mete yon krache nan figi li, li te pase men ladan li, li te gen, men misye li menm ka, sa son ka diferan. E m ap di w maten an, gen ka w genyen, son bagay diferan. Èske w la avèk m maten an? Gen dosye w genyen nan Bondye, menm lè ke advèsè a ta kanpe dèyè w, menm lè ke demon, menm lè sistèm tenèb ta kanpe dèyè w, an verite depi w obeyi Bondye, w ap soti kanmenm. Pa gon moun ki mache selon pawòl Bondye pou l pa wè la puissance de Dieu nan lavi l. Depi son moun kap obeyi Bondye, menm lè ke w ta di bagay retounen, men o non de Jezi w kanpe sou pawòl Bondye. Lè sa wap wè kòman Bondye pral avèk ou. Men kisa li di, men kisa yo dwe fè avan ke yo jwenn gerizon. Map di yon bagay. Pou swiv Bondye li mande non sèlman ou gen lafwa li mande tou pou fè dè zaksyon. Tande Bondye, tande pawòl Bondye se youn, men swiv pawòl Bondye son lòt bagay. Se paske pafwa, anpil de fwa nou tande pawòl Bondye, men nou pa swiv pawòl Bondye. Sa vle di ke nou manke beni. Èske w la avèk mwen maten an? Lè ou manke beni, lè ou pa swiv pawòl Bondye, ou pa beni nan tout rigè. Gon benediksyon yo rele benediksyon kominal. Se yon bagay kòmsi ke Bondye voye lapli pou tout moun. Bondye fè wout pou tout moun. Solèy la leve pou tout moun. Men gon benediksyon yo rele kominyon, yon benediksyon yo rele, m bay sa, m rele yon kominos, yon benediksyon de privatizasyon. Se yon benediksyon prive. Sa, benediksyon sa, se pou moun ki swiv pawòl Bondye. Èske w la avèk mwen? Menm lè moun p ap jwenn pwomosyon, m ap jwenn pwomosyon. Menm lè moun p ap marye, m ap marye. Moun p ap jwenn kay, m ap, paske Bondye, m swiv pawòl Bondye. Èske w la avèk mwen maten? Depi w swiv pawòl Bondye, menm lè w wè syèl la avèk tè a ap vire, pa bat kò w, paske ou w ap swiv pawòl Bondye. Men m ap di w yon bagay tou, pandan ke w prale a, pandan ke misye prale a, rezon ki fè ke yo sipoze ale, se paske mesye sa yo, yo pa gen lòt opsyon. Rete la, se mal, maladi a vin pi mal. Men rete la tou, se sant lan k ap moute. Paske gen kote w ye, toutotan ke w ap viv nan peche, se menm moun nan w ap rete toujou. Toutotan ke w ap fè menm bagay yo, se gade w ap gade, w ap wè ou p ap avanse ditou. Sa ki pral fè ladiferans, se lè ke w di, ou konn sa k pase, Seyè, M konnen ke m ap fè efò, men ban m kouraj. Gen bagay m ta di w konsa, ou ka kòmanse ale, ou ka kòmanse fè pa, ou ka kòmanse fè pa, ou kilbite, men m di m p ap atè a, paske jis la ka tonbe, men li p ap rete, rete atè a. Ebyen, pandan nèg yo prale, mesye yo santi yon bagay. Yo santi kò yo ap restore. Yo santi y ap retounen nan nòmal yo. Men petèt ke m ta di w konsa, sant lan pa moute ankò. Petèt ke m ta di w konsa ke nèg yo wè kò a kòmanse ap rafine paske yo obeyi. Lè w obeyi Bondye, gen pòt k ap ouvè, k ap ouvè pou ou. Lè w obeyi Bondye, gen kote w ap pase, se akoz de Bondye. Lè w obeyi Bondye, gen moun k ap vin an favè w, se paske Bondye mete yo an favè w. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w ap mache nan obeyisans Bondye, gen moun ki an favè w, se pa renmen yo renmen w pou sa, men se Bondye k kòmande yo. Èske w la avèk mwen maten an? Gen moun Bondye sètènman kòmande yo. Li pa ka rete nan kabann li pou l pa vin beni w, paske w se yon moun k ap mache selon pawòl, pawòl Bondye. Legliz Haiti Transformation, an nou yon legliz ki mache sou pawòl Bondye. An nou pa tande pawòl la aprè sa pou n al di n ap mete l yon kote si n gen tan. Paske pawòl la se li menm k ap transfòme lavi nou. Pawòl la se li menm k ap fè ke yo leve tèt nou nan osten. Pou Ayisyen ka leve selon Bondye, se pou ke yo pran pawòl Bondye an dinite. Pandan ke yo prale konsa, yo wè kò yo kòmanse ap chanje. Men gon bagay ki di, se ke se la ke mesaj la pral yon ti jan fème, se ke pandan ke yo prale a, men gon bagay ki di, men nèg yo parèy konsa, pandan yo te nan mwatye wout konsa, yo wè ke kò yo kòmanse ap chanje, men nan vèsè 14 la li di konsa ke, pandan yo prale konsa, yo kòmanse cleanse, oubyen ke kò a kòmanse ap chanje. Epi kisa sa vle di ke lè ke kò w kòmanse ap chanje, lè ke w swiv Bondye, genyen sistèm, genyen mantalite k ap chanje, e sa fè ke lè w kòmanse a prale selon pawòl Bondye, e gade w ap gade, ou wè ke ou pa menm moun nan ankò. Mantalite w ap chanje, dyalòg ou ap chanje, konpòteman w ap chanje, paske Bondye fè yon netwayaj nan lavi w. Lè Bondye fè yon netwayaj nan lavi w, gen moun ki te fè yon bagay, lè Bondye fè yon netwayaj nan lavi w, Ou padone moun sa, menm ou menm ou sezi wi. Èske w la avèk mwen maten an? Gen moun ou pa ta sipoze chita sou menm tab ansanm avèk yo non. Men èske Bondye fè yon netwayaj mantal? Ou wè ke ou chita, m ta di w mwen menm maten an. Men Bondye fè yon netwayaj. Lè Bondye fè yon netwayaj, men kisa k vin konprann? Men Jezi di konsa, men se 10 ki t ale, poukisa se yon sèl ki retounen? Men maten kisa m vle di w konsa ke? M di w konsa ke an depi de tout sa Bondye fè pou ou, pa janm sispann retounen vin di Bondye mèsi. Pa janm sispann di Bondye mèsi. Menm lè ke ta gen moun ki pa ta di Bondye mèsi, ou menm ou sipoze di Bondye mèsi. Nan fanmi w soti a, ou pa ta sipoze la. Nan lekòl ou leve a, ou pa ta sipoze la. Men si l leve w, ou dwe di Bondye mèsi maten. Priye. Dlo nan zye, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi paske li fè pou ou. Gen moun maten an, se l ap gade de lavi li. Li pa ta sipoze sou moun ankò. Menm lè tout moun ta engra a Bondye, sa fè Ayiti ap pran frèt nan men Bondye. Premye pèp nwa ki jwenn endepandans. Yon nasyon konsa si terib. Yo maspinen nou, yo soti avèk nou an, m ta di konsa, an Afrik. Yo fè nou travay di. Nou vin pran endepandans. San ke nou pa t gen yon gwo, gwo lame konsa. Pandansetan, istwa, les historiens, les Madou, les autres encore, vin etidye, yo fè nou yon vye istwa d'Ayiti. Yo fè nou konnen ke se son les blancs, se son, m ta di konsa, les bwa kayiman. Se bagay sa, m pa konn depi w te ap etidye istwa d'Ayiti. Youn nan bagay ke w ap fè w konnen ke dans la nuit du 12 au 14 août, m pa konnen, ou ap di yon seremoni ki te ale bwa kayiman Boukman. Kounye a, se sa vin anrasine nan lespri nou. Men Bondye di, men pa gen pwoblèm. Si yon nasyon tankou Ayiti ka rive pran endepandans, premye pèp nwa, nou pa vle di m mèsi, nou pa vle rekonèt mwen. Ebyen, jwèt pou nou. Premye pèp nwa, kote nou ye la. Sa fè ke vizyon nou se pou nou rekonekte avèk Kris. Retounen a la rasin. Lè w met Bondye a la baz, mantalite ap chanje. Li di konsa ke Pè Desalin, pè de nasyon, fè nou konnen ke misye li menm, pandan ke esklav yo t ap bay pwoblèm konsa, yo fè nou konnen misye li menm li dedouble. M ta di konsa, se lwa yo te rele, yo te bay peyi Dayiti endepandans. Men pandan se tan, o kòmansman, Dieu créa. Si Bondye kreye, si Bondye kreye, sous la kote l soti? Kote l soti? Sa vle di ke gon kote w ye, Bondye itilize sa w genyen an pou l fè sa w fè a. Se pa paske li menm pèsonèlman li pa la, men li kite w nan sa w ye a. Men lè je w vin klè, ou di konsa ke m ap gade kot benediksyon soti, m ap gade moun ki ban m posiblite a, se Letènèl dèzame. Ayiti ta sipoze yon modèl pou tout lòt peyi. Tout nasyon ta sipoze desann Ayiti, vin mande nou kòman n fè sa n fè a. M ap di yon bagay, lè w sispann di Bondye mèsi, se nòmal pou n trennen. Lè ke nou pa di Bondye mèsi, se nòmal pou n kite n kote n ye a. Fè nou konnen Ayisyen, se n ap di a, menm yo fè nou konnen depi nan Ginen nèg trayi nèg. Se yon mantalite ki la. Les Haïtiens, ce sont des gens méfiants. Nou ap viv Ozetazini, nou egzile de youn lòt, paske w pran kou. Men m ap di w konsa, yon pèp ki vrèman, m ta di w konsa, fè Bondye, m ta di w yon pèp ki ap di Bondye mèsi, pa gen tan pou jalouzi. Paske nou tout ap di Bondye mèsi. Èske w la avèk mwen? Se sa fè ke nan nou menm nan osen, nou pa gen tan pou jalouzi. Bondye beni w, ke Bondye beni w, lè Bondye beni w, li beni nou. Nou tout. Èske w la avèk mwen maten an? Men, maten an, ban m ba w 3 bagay byen vit pou m ale. Poukisa ke nou dwe gen gratitid? 3 bagay. 3 bagay byen vit pou m ale ansanm avèk ou. Paske misye retounen, li vin di Bondye mèsi. Men, gen 3 rezon m ta vle fè w ale maten an pandan ke pou nou tèmine. Premye rezon ke ou ta dwe konnen ke 3 rezon pou di Bondye mèsi, se paske gratitid ede nou sonje sa Bondye fè pou nou. Lè yon moun di Bondye mèsi, se yon moun ki toujou ap raple l de bienfè de Dye. Se yon moun ki pa janm bliye sa Bondye fè pou li. Lè ke yon timoun toujou ap di manman mèsi, kisa ke papa fè? Papa toujou mete yon bagay nan valiz la, menm si yon bonbon, menm si yon bagay l ap mete, paske timoun sa a toujou ap di Bondye mèsi. Ayisyen, li lè pou n di Bondye mèsi. Li lè pou n di konsa, ou konn sa k pase? Mwen nan pozisyon m ye a, m pa konprann li men m ap di Bondye mèsi. Men kisa li di, men kisa li di, rezon lè w fin di sa, se pa kòmsi ke pwoblèm ou pa genyen, men ou di Bondye mèsi se paske ou konn kiyès Bondye ye nan lavi w. Sa vle di ke anpil de fwa nou priye, nou di Bondye ba w travay, Bondye pwoteje timoun yo, Bondye fè sa pou mwen, Bondye geri m, men pafwa nou pa chonje di Bondye mèsi. Nou pa sonje di Bondye mèsi, se paske pafwa mwen menm avèk ou, memwa nou kou. Memwa nou kou, e sa fè ke pafwa nou vin bliye sa Bondye fè de nou menm, sa Bondye fè pou nou. Ebyen, Sòm 103, vèsè 2, men kisa li di? Li di konsa ke, li di konsa, wi, kite m di Seyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byenfè li yo. Wi, kite m di Seyè a mèsi, mwen pa dwe janm bliye byenfè li yo. Praise the Lord my soul and forget not all his benefits. Sa vle di ke nan keswa, kèlkeswa sikonstans ou dwe ye maten an, premye bagay lè w leve sou kabann ou di Seyè mèsi pou lavi. Menm lè ke m ta di w konsa ke w ap travay ou pa touche byen, Seyè mèsi dèske ou fè m ap travay. Èske w la avèk mwen maten an? Paske gon kote w di Bondye mèsi, Bondye ap di, ah! Jan bagay la ye la, l ap di m mèsi, epi misye s on moun, madanm sa s on moun, entèl sa s on moun, li konprann mwen, m ap ouvè pòt pou li tou. Ban m di w yon bagay, lè yon moun engra, ah, bon m pa vle di mo sa. Men lè moun engra, Èske ou menm ou vle boule a moun sa, hein? Èske w la avèk mwen, pa vre? Anpil de fwa ou di konsa, a entèl engra. Lè w di engra, men kisa w vle di? Engra, sela ve dire ke gon eksprimasyon ke ki ta sipoze pote atravè yon jès ou fè avèk yon moun, olye pou moun nan ta apresye sa, moun nan pa apresye sa, okontrè, se ajoute l ap ajoute, kounye a mo engra a vin moute. Mèsi. Ayisyen, li lè li tan pou ke nou di Bondye mèsi. Nan Detewonòm chapitre 8, le verset 11 à 14, lè pèp Izrayèl soti an Ejip, Letènèl ap pale avèk yo, ap preskri Moyiz sa pou l di pèp la. Li di konsa, veye kò nou pou nou pa janm bliye Seyè a. Tande byen, Bondye nou an, pou nou pa janm neglije kòmandman, lòd ak prensip m ap ba nou jodi a. Tande byen, le verset 12. Lè n a fin manje, se Detewonòm chapitre 8, le verset 11 à 14. Ou mèt ekri l, apre sa w a fè rechèch la pou kont ou. Lè n a fin manje, plen vant nou. Lè n a fin bati bèl kay pou n rete. Lè n a wè bèf nou yo, kabrit nou yo ak mouton nou yo ap peple. Lè n a wè gen lò ak lajan an kantite. Lè n a wè tout byen nou ap viv. Lè n a wè tout byen nou yo ap vin pi plis chak jou. Men ki sa l di? Pa kite lògèy vire tèt nou pou nou bliye Seyè a. Pa kite lògèy vire tèt nou. Ou konn sa lògèy konn fè? Se mwen menm. Wè m ap di w yon bagay. Kèlkeswa fason ke Bondye leve w, pa janm, pa janm bat lestomak ou pou di se ou menm. Ou konn sa k fè sa? Se paske lògèy se youn nan bagay ki te fè Letènèl choute Lisifè anba. Paske misye se yon nèg ki te ògeye. Le moman ògèy kòmanse ap antre, sa ou ta di Bondye mèsi, ou kòmanse ap bat lestomak ou. Se sa k fè David vin kanpe, li di konsa ke mon âme retourne à ton repos. Pafwa gen yon kote ou vini, se nanm ou pou kòmande. Pafwa m konn lakay la, m pa ta vle l. Pafwa m ap priye, m santi m pa ka priye, m di, an an, mon âme retourne à ton repos, car Letènèl t'a fait du bien. Pafwa ou pa ta vle vin legliz, li fè frè ou di, an an, m p ap ret lakay mwen, m ap vin adore Bondye. Si m la, se yon priyè k lage w la. Èske w la avèk mwen maten an? Lè w t Ayiti, ou te konn al sou lamontay. Èske w la avèk mwen? Ou di Seyè lage m bò isi a. Ah, èske w la avè m pwotestan, hein? Seyè lage m bò isi a. M ap sèvi w, m pa konn si se mwen menm, hein. L ap sèvi w. Seyè si w lage m la, m ap sèvi w. Men lage w la! Men se chèk la w gen tan. Bon, ban m ale nan dezyèm pwen an. Ann ale pi lavan. M ap di w yon bagay. M ap di w yon bagay. Lè w wè Bondye, lè w wè w Bondye fè yon bagay pou ou, avan w mande l yon lòt bagay, di l mèsi anvan. Bon, madanm ou fè manje pou w pa janm di l mèsi. Ou di cheri, al fè yon lòt ankò. Bon, si lòm ki lòm, nou estomake. Lè madanm ou vini, madanm ou di konsa, ay! Ou pa menm di mèsi, ou pa di, oh, nou di non cheri, mèsi anpil. M pa ba w. Dezyèm bagay, gratitid ede nou konsantre kè nou sou Jezi. Gratitid ede nou konsantre kè nou sou Jezi. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di ke lè ke nou konsantre kè nou sou Jezi, se pa pwoblèm ou pa genyen. Se pa enjistis yo pa fè w. Men an depi de tout sa w ap travèse, kè w santre sou Bondye. Lè kè w santre sou Bondye, kisa w vle di? Ou di Bondye pi gwo ke sa m ap travèse a. Lè kè w santre sou Bondye, ou di Seyè, menm lè ke mwen pa kapab gen tout bagay, m p ap kite anyen distrè mwen, men nèg ki te gen 10 lepre a, misye si tèlman entèlijan, misye di konsa, konn sa k pase, menm lè tout lè nèf yo ale, mwen menm, m ap kontinye ale vè lavan. M ap di w yon bagay, gen kote w rive, menm lè tout moun pa sèvi Bondye, ou menm fò w sèvi Bondye. E sa fè m vin konprann, lè ke Jozye vin konprann dènye kote, li di, moi et ma maison, nous servirons Letènèl. Menm lè tonton m pa sèvi Bondye, m ap sèvi Bondye. Madanm m pa sèvi Bondye, m ap sèvi Bondye. Pitit m pa sèvi Bondye, m ap sèvi Bondye. Paske Bondye sot twò lwen ansanm avèk mwen. Ki kote w Bondye sot avèk ou? Ou pa dwe ap jwe avèk Bondye ankò. Ki moun la lougawou te dwe manje w deja? Men Bondye kite w la. Gen moun la maten an, si Bondye pa t kanpe pou ou, ou pa t ap la kote w ye jounen jodi a. Ebyen, kisa sa vle di? Sa vle di ke ou pa fokis sou sa ki mal la, men ou fokis sou sa ki byen an. M ap di w yon bagay, nou tout ki la gen pwoblèm. Men m ap di w konsa, sa depan de linèt ou mete a. Si ou mete linèt, se bagay mal w ap chèche, deja ou gentan mete, ou gentan wè mwen menm ki kanpe devan m mal kanpe. Men si w mete linèt se bagay bon w ap chèche, W ap wè ke mwen met yon bèl kostim sou mwen. Hein, pa vre, hein? Wè Gachner fè cheve m yè, m byen bèl, pa vre, hein? Sa vle di m byen kanpe, pa vre? Men se linèt sa w mete, pa vre? E menm jan tou, lè lavi w, si se tout sòt bagay mal k ap pase, m ap garanti w, w ap wè bagay mal. Èske w la avèk mwen? Ayisyen, sispann gade sou bagay. Gen moun nan li gen bon bagay lakay li. Se pa tout vye bagay ki bon. Se pa tout vye bagay li gen lakay li. Gen moun nan tou, li ede. Menm lè li te pa fè l a 100%, men sispann apresye moun. Apresye moun pou sa moun nan ye. Lè w apresye yon moun, ou konn sa w fè moun nan? Ou ankouraje moun nan. Ou fè moun nan faire plus de la. Sa sa vle di? Li vle di konsa ke menm lè bil yo pa ka peye, kè m santre sou Bondye. Menm lè ke m ta di w konsa, dlo santre nan zye mwen, kè m santre sou Bondye. Menm lè ke timoun yo ap bay pwoblèm, kè m santre sou Bondye. Men kisa li di nan Filipyen chapitre 4, le verset 6 à 7. Li di konsa, pa bay kò nou traka. Pou kisa? Pou anyen. Men nan tout sikonstans, mande Bondye tout sa nou bezwen nan lapriyè. Toujou sonje, di l kisa? Toujou sonje fè kisa? Lè w sonje di Bondye mèsi, ou konn sa w vle di? Ou di Seyè a, m di w mèsi malgre lavi m pa byen ale, mwen di w mèsi de sa. Ou di Seyè malgre bagay yo di pou mwen, mwen di w mèsi pou sa. Malgre, malgre m ap travay nan nwit, mwen di w mèsi pou sa. Èske w la avèk mwen? Malgre m ta di w konsa, madanm mwen pa fè manje ban mwen jodi a, men m di w mèsi pou sa. Èske w la avèk mwen maten an? Paske w toujou gen ou toujou gen madanm. Ah bon, mezanmi, èske w la avèk mwen maten an? Gen moun ki pa gen madanm, men si w pase men nan tèt li, l ap ba w manje. Ah, m santi bagay sa pike maten an. Sonje toujou fè kè w santre sou Bondye. Paske lè kè w santre sou Bondye, a nenpòt moman, ou ka di konsa ke m ap di Bondye mèsi nan tout sikonstans. Toujou sonje di Bondye mèsi. E dènye pwen pou m fini pou n al lapriyè, se ke gratitid ouvri pòt pou Bondye travay plis nan nou. Gratitid ouvri pòt pou Bondye plis travay nan nou. Kisa sa vle di? Lè w wè ke pandan 10 nèg sa yo ale, gon bagay misye jwenn lòt 10 nèg yo pa, lòt 9 nèg sa yo pa jwenn. Kisa lòt 10 nèg, 9 nèg sa yo pa jwenn? Gon pawòl Jezi di, li di konsa ke, si w ap gade tèks sa ankò, m ta vle w retounen nan tèks sa pou ke nou al gade sa misye jwenn. Nan vèsè 12 la, nan vèsè 16 la, 15 a 16 la. Men kisa misye jwenn ke lòt nèg yo pa jwenn ditou. Misye di konsa ke, Nan vèsè sa, li lage kò l atè nan pye Jezi, li di l mèsi. Nonm sa a te yon peyi Samari. Jezi pran lapawòl, li di, Nou toule 10 te geri, pa vre? Men kote lòt nèg yo? E li di konsa ke, pandan ke Jezi fin di konsa, Jezi di konsa, men kisa li di nan vèsè 18 la, li di konsa, Has no one returned to give praise to God except these foreigners? Then he said to him, Rise and go, your faith has made you well. Men kisa sa vle di? Lè ke ou vin di Bondye mèsi, non sèlman ou resevwa yon benediksyon materyèl, men ou resevwa yon benediksyon etènèl. Men kisa m vle di w? M vle di w konsa ke yon moun k ap di Bondye mèsi, se pa yon moun ki konsa konsa, ki senpleman ap viv sou latè, paske wi se vre, Bondye ka ouvè pòt pou mwen, men èske nanm ou deja, èske nanm ou sove? Èske w s on moun ki asepte Bondye? Lè w ap di Bondye mèsi, Bondye li menm l ap rejenere kò w paske ou s on moun ki bezwen ale nan syèl. Pou yon moun al nan syèl, fò moun sa pa engra. Ou janm wè yon moun ki di konsa, m ka achte sali? Ou pa ka achte sali. Sali, le salut vient de Dieu. Pou w ka jwenn sali, se yon moun ki di konsa, ou konn sa m bezwen? Mwen bezwen non sèlman pou m retounen ap di Bondye mèsi, men Bondye nan li menm, nan gras li, kisa l vle di? Li di konsa, ou konn sa k pase? Dèske misye ap di m mèsi, men sa m vle fè pou misye. Mwen vle fè si e sèten nonm sa a, li gen lapè. Li gen lajwa, li gen tanperans, li gen lamou. E aprè sa, nonm sa s on moun k ap fè yon eksperyans a Bondye, yon bagay ekstraòdinè. Li di nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 18, pou m ale pou m fini, li di konsa ke, bay Bondye, se sa, li di konsa, di Bondye mèsi pou tout bagay, se sa Bondye mande nou, nou menm ki mete konfyans nou nan Jezikri. Pa kite pwoblèm fè w engra a Bondye. Pa kite doulè fè w engra a Bondye. Si w ap chache bagay ki pou fè w engra, si w ap chache bagay ki pou fè w pa di Bondye mèsi, w ap jwenn yo. Men kisa m vle di w maten an kòm yon bagay pratik pou ke nou fini. M ap di w konsa, idantifye yon bagay pandan semèn sa a nan lavi w ke Bondye fè pou ou. Al tcheke lavi w, gade yon bagay Bondye fè pou ou e kòmanse di Bondye mèsi atravè sa l fè pou ou a. Èske w la avèk mwen maten an? E dezyèm bagay ou dwe fè, nan depi de tout sa w ap travèse, al devan Bondye di Seyè, eskize m pa t wè sa w te fè a, paske se pwoblèm yo oubyen èske se bagay ki te twòp pou mwen, mwen mande w maten an pou w redirekte kè m vè sa ou fè pou mwen. Twazyèm bagay, pa ret tann se lè w bezwen pou vin di Bondye mèsi. Gon bann pwotestan, yo vin di Bondye, yo vin legliz, se lè ke yo bezwen yon bagay nan men Bondye. Men pa fè l konsa. 9 nèg yo, yo vini, yo pa retounen. Men ou menm, malgre tout moun pa vini, ou menm vini. Paske Bondye bon pou ou. Pa tann se lè ke bagay yo ap mal mache pou di Bondye mèsi. Men fè Bondye konfyans avèk yon mo de remèsiman. Lè ke m t ap grandi, gon bagay ke yo te eksplike m. Lè m te fèk asepte Kris, yo di m konsa ke ou di Bondye mèsi ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Menm jan ke lè ke yo t ap marye m a madanm mwen, pastè a kanpe li di m konsa ke w ap avèk li ni lè sa bon, men gen anpil moun se lè sa bon an. Men m ap di yon bagay, Gen bagay Bondye fè pou ou. Menm ou menm ou ta di maten an, se pa moun ki ta fòse w pou vin di Bondye mèsi. Moun pa ta sipoze rele w di y ap pase chache w vin legliz. Moun pa vin pase chache w pou di konsa, èske w ap la maten an? Youn nan bagay m te konprann, lè w wè m vin bò isi a, m te vin bò isi a pou m tèmine, m vin bò isi a 17 an. Lè sa m te gen 16 an, m gen 16 an m pa gen 17 an. Premye moun ki entwodui m legliz, se yon misyonè, misye, bon m pèdi kontak avèk misye. Men kisa misye fè? Lè ke m fin asepte Kris, misye di m konsa, Dòdi ou konn sa k pase? Li pa di m ni jan m di w la, li di m konsa, Now you on your own. Lè sa m te rete nan Riverside, m al achte yon vye bisiklèt. M kòmanse pral legliz. Men m ap di w sa k te pase, fò m ba w laverite. Men gon bagay Bondye ap fè ansanm avèk mwen. Mwen, le dimanch lè m pa al legliz, nan lendi polis rete m. M di, men m di sa yon ti jan biza. Lè m al legliz dimanch, m wè semèn nan pase pou mwen. M di, wa bon, m p ap gade l. M fè yon lòt semèn ankò m al. Men m fè 3, m fè 3 dimanch m pa ale. M fè 2 dimanch m pa ale. Gon dènye fwa polis rete m. Polis la di m rete w 2 fwa. Twazyèm fwa m rete w, m ap mete w nan prizon. Paske machin nan pa t gen sticker ladan l. Kounye a sa m fè kounye la, m met machin nan yon kote, m pran yon bisiklèt, m al legliz chak dimanch. Men m ap di w yon bagay, gen kote Bondye soti avèk ou. Wè ou menm si w pa vle sèvi Bondye, Bondye gon zoklo l ap lage nan tèt ou e l ap fè tèt ou fè w mal. Gon igòz l ap lage nan do w, w ap tounen pou l ka jwenn ou. Paske gen moun Bondye sot twò lwen avèk li. Gen moun Bondye al pran men li, li met gan nan men li. Ou menm ou pa gen siyati, li soti avèk ou, men l mete w la, men pa fè pa fè stil sou Bondye, di Bondye mèsi. Kisa m vle di w maten legliz? Pou ke nou fòme yon lòt kominote, nou bezwen de moun non sèlman ki di Bondye mèsi, men de moun tou pou nou retounen a la baz, pou ke nou detache nou de tout lòt bagay k ap plenyen nan kè nou. Se pa se pa egziste yo pa egziste non. Dayè gen moun k ap pale la, m konprann bagay yo di pou nou fè vre. Bil yo pa ka peye, timoun yo ap bay pwoblèm, lòt bagay ankò, machin nan an pàn. Men an depi de tou, ou leve men w anlè, ou di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son Seigneur. Hey, thank you so much. What an opportunity to deliver the word of God. Pa gen yon posiblite ke nou te ka genyen pou nou di Bondye mèsi atravè pawòl li. Si ke ou nan Austin, Texas, n ap ankouraje w envite yon moun vin legliz sa, di moun sa ke gon kominote bò isi a ki rele Haiti Transformation an, yon legliz ayisyen dyaspora nan Austin, Texas. Wòl nou se pou nou konekte tout Ayisyen ki nan Austin avèk Kris. Se pou ke nou grandi nan tout aspè nan lavi nou. Se pou ke nou viv an kominote e pou ke nou transfòme non sèlman Austin e an deyò de Austin pou la glwa de Dye. So, n ap envite w chak dimanch a 11 è pou vin adore ansanm avèk nou. Envite yon zanmi, nou adore an anglè e an kreyòl. E n ap trè kontan swiv nou sou rezo sosyo, abòne avèk chanèl nou. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine.